Plèk, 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 plèk! Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Byenvini sou chanèl Best of Studio Production an. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou kote nou pral pale de gwo bout tonton atis sa ke tout moun konnen sou non Swagman, ke nou konnen ke yo te arete depi nan prèske fen ane 2019 la. Si ou nouvo sou chanèl la, desann anba w ap wè yon kote ki make s'abonner, epi pa bliye aktive klòch notifikasyon an. Atis sa ke tout moun konnen sou non Swagman, vrè non misye se ITI Zaibet. Misye fèt 23 desanm 1986, daprè yon ankèt nan yon magazin antrevi ki te soti an avril 2015, ITI Zaibet grandi a Nice, nan yon fanmi tunizyèn. E misye se pitit yon powèt parodye tunizyen ki te rele Amadi Zaibet. Misye te kòmanse etid li nan ENSP. Kontrèman avèk tout sa n sot di yo la, Swagman li menm selon enfòmasyon li bay nan mond lan, misye fè konnen ke li fèt 23 desanm 1988 nan yon vil ki rele Nice. Li fè konnen ke papa l se yon brezilyen e manman l se yon jwiv tunizyèn. Selon sa l di, li fè konnen ke li te gen yon anfans vrèman difisil. Li te pase nan Dedas e nan plizyè lòt ofelina. Swagman konfime ke li te oblije kite lekòl pou l t al met bras. A 16 an li te antre nan prizon de gras e yo te arive libere l nan laj de 19 an. Swagman pa t janm arive klè nan pawòl li vrèman. Nan lòt antrevi, li fè konnen ke l te antre Pari nan laj de 17 an. Li fè konnen ke li pase plizyè mwa nan lari akoz li pa t gen kote pou l te rete, aprè li te antre nan mouvman DJ. Kesyon m ap poze, Swagman di l te antre nan prizon a 16 an e yo te libere l a 19 an. E nan yon lòt antrevi, li fè konnen ke li te arive Pari nan laj de 17 an. Kite repons ou nan kòmantè pou di nou poukisa Swagman, daprè ou menm, poukisa ou panse Swagman ap kache vrè, vrè vi l, vrè idantite l pou moun pa konnen l. 21 out 2009, premye videyo misye te poste sou YouTube, nan videyo sa Swagman te parèt avèk 20 mil ewo an kach. Kòb sa li fè konnen li te jwe yon pwogram Dubai pou li. An 2014, li te oblije al abite Miami. Tout zye te kòmanse brake sou Swagman, se depi lè misye te boule 1000 ewo an live, kote misye t ap fè yon live, misye te boule 2 biyè 500 ewo. Se depi lè sa tout moun te kòmanse ap swiv Swagman pou yo te ka konnen kiyès misye ye an vrè. Swagman te arive tatouwe nan tout kràn tèt li Louis Vuitton, Lamborghini avèk anpil lòt mak de kalite. Poukisa yo arete Swagman? 29 avril 2019, yon nouvo konfli te pete, poto legal finansye nan Tinizi te bay yon entèdiksyon vwayaje pou Swagman koz zafè blanchi lajan. Kote yo fè konnen ke Swagman te fè yon transfè de 17 milyon dina tinizyen depi nan peyi Swis. Aprè entèdiksyon de depa sa, Swagman te fè yon live kote li tap esplike ke li pa konnen poukisa yo entèdi li soti nan peyi a. Ebyen, aprè kèlke jou, yo te arive arete Swagman. Jiskaprezan Swagman poko janm jije. Kesyon nou gen pou n poze, èske yo gen rezon pou yo arete Swagman nan fason sa? Èske lajan misye yo, èske nou panse se lajan pwòp yo ye? Bon sa nou pa konnen. Kite yon kòmantè pou di nou e fè nou pa de sa ou konnen de plis ke nou. Mèsi dèske w te ret gad videyo a jiska lafen e pa bliye w te sou chanèl Best of Studio Production an. Si w potko abòne desann anba w ap wè yon kote ki make s'abonner epi pa bliye aktive klòch notifikasyon an.